M te kite beni m ale Pòtoprens. Al lakay mwen! Beni beni! La Repiblik. Represyon an fini! Konsèy dè minis ap fèt, Lenil Rameau pa sou tab la pou yo revoke l. Okontrè, tout nèg se direktè jeneral pa yo y ap chache mete pou y al fè kòb pa yo. Sa di zafè peyi, zafè pèp, zafè moun ki mouri. Men nou poko rete la toujou. Avanyè, Lenil Rameau kwaze avèk machin Biron Odigé, kowòdonatè nasyonal Viv Ayiti a sou Dèlma a. Nèg yo fonse sou machin misye. Sou pretèks ke yo pa jwenn wout pou yo pase. Alòske, Kafou Ayewopò lib. Lenil ou ka pase alèz. Sou wout Nazon an la, li lib. Ou ka pase alèz. Ba Dèlma, li lib. Ou ka pase alèz. Kwa dè Misyon, Bon Repo, tout zòn sa yo lib. Ou ka pase alèz. Pouki w pa pase la? Jodi a depi w nèg ap mande sekirite, se ou k vin gang. Nou tande, se mwen menm avèk Biwon yo fè anons kòm kwa ke nou gen zam pnh anndan lakay nou. Sa vle di gang yo e pa yo gang, se nou k ap denonse lapolis, se nou k ap denonse lapolis ki pa bay pèp la sekirite a, se nou k gang. E nou fè ce que de droit. Nou pran responsablite nou, nou pote plent kounye a n ap ret tann lajistis aji. Bon pou kounye a la, an nou gade bilan Lenil Rameau depi l nan tèt lapolis lan. Premyèman, n ap gade 3 novanm, 3 novanm ki sot pase la, masak Pon Sonde. Kounye a ou pral vin jwenn, alò, eskize m wi, masak Pon Sonde fèt 3 novanm 2024 sou Lenil Rameau kòm lidè nan tèt polis la. Kounye a ou pral vin jwenn le 16 fevriye 2025, masak fèt Chato Blond. Chato Blond lan se nan zòn kote Vitelòm ye a. Yon kantite moun mouri, pèsonn moun pa pale de sa. Kòm kwa ke moun sa yo pa moun. Kounye a, ou pral vin jwenn le 6 rive 7 desanm 2024, sou Lenil Rameau toujou, masak fèt Waf Jeremi. Plis ke 200 moun pèdi lavi yo. Pa gen anyen k fèt, Lenil Rameau toujou rete nan plas li alèz. A e li k mèt e seyè. Kounye a la, ou pral vin jwenn Kenskòf. Kenskòf, byen antandi, ki se lakay Lenil Rameau. W ap jwenn 3 fevriye 2025 ki sot pase la, 3 fevriye 2024 ki sot pase, wi, 3 fevriye 2025 ki sot pase la, ebyen, plis ke 50 moun pèdi lavi yo lakay Lenil Rameau. Ou konn sa k grav la? Pandan ke menm kay Lenil Rameau sa a nan Kenskòf, Leta ayisyen debloke 47 milyon 580 mil goud pou Lenil Rameau mennen operasyon. Rezilta, plis ke 30 moun mouri nan yon masak. E tou resamman la a, nou wè gon chèf nan zòn nan ki rele tèt li chèf Didi. Li ouvè telefòn li, li ouvè entènèt li, epi l mete moun yo kanpe sou liy. Li ko, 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 ko! Li fizye tout. Sou Lenil Rameau pandan l DG lapolis, e sesi lakay Lenil Rameau ankò. Men kounye a la, n ap avanse toujou. Men kounye, ou pral vin jwenn masak ki fèt nan Ti Rivyè Latibonit. Masak Ti Rivyè Latibonit la, sa a li menm se 30 avril, avanyè la a. Yon kantite moun mouri, Lenil Rameau toujou ret nan pòs li, e aprè sa konsèy dè minis fèt, Lenil Rameau, pa gen moun ki mete non sa sou tab la, nèg se afè direktè jeneral yo yo mete, minis yo yo mete pou regle afè pèsonèl yo, pòs diplomatik yo, e bagay sa yo ki enpòtan pou yo, pèp ayisyen k ap mouri an pa enpòtan pou yo. Anote, anote, nan menm Latibonit sa a, sonje 47 milyon de goud te dekese pou Lenil Rameau mennen operasyon nan Kenskòf. Rezilta a, yon masak fèt la, avanyè la, le 30 avril. Bon, kounye a la, an nou gade toujou. Èske nou konnen la, nan zòn kote lapòs la ye a, kote lapòs ye, kòman yo rele zòn sa a? Avni Kristòf. Èske nou konnen gen pòs peyaj la, sou Lenil Rameau toujou? Nou te konnen gen pòs peyaj la? E nou konnen la, o nivo 100 fil la, la gen pòs peyaj nèg yo mete? Nou konnen la, nèg yo ap prepare yo la pou yo mete pòs peyaj nan divès kwen ankò nan kapital la? A note yo mete chann, yo di Channmas fò yo mete yon pòs de peyaj. Nou sonje sa? Bon kounye a la, Lenil Rameau. Si nèg yo pa mete yon pòs de peyaj devan direksyon jeneral lapolis la, se yo ki pa vle wi. Bon nwil ou p ap regle anyen. Si yo pa mete youn la devan CPT a, se yo ki pa vle. Paske Lenil pa gen anyen l ap regle. Konferans de près sa a, Viv Ayiti ak Inifòs vin bay li maten an. Nou grenn objektif pou n di demen si Dye ve, le ou la fason, fò nèg yo mete Lenil Rameau sou tab la. Nou bezwen konn sa k fè misye pa ka sou tab la pou n konnen sa y ap fè avè l, si yo pa revoke l. Men lè n mennen ankèt nou, nou vin aprann gen kontra kawotchou, gen kontra batri, gen kontra blende, gen kontra inifòm, gen kontra zam, gen kontra manje. Kounye a la, Zafè pèp la li menm li mèt mouri. Gen 3 nèg ki kenbe le nul Rameau la. 3 nèg sa yo tout moun konn kiyès yo ye. Tout moun ap pale. Depi y ap pale yo di w anndan CPT a gen 3 brakè. Alòske se 9 zakè k genyen. Gen lòt nèg k ap fè zak peyi a pa konnen. Jodi a nou menm n ap devwale yo. Ann pran egzanp. Èske nou konnen BRH se sou kont Fritz Jean li ye? Èske nou konnen ladwàn se sou kont Fritz Jean li ye? Èske nou konnen DGI se sou kont Fritz Jean li ye? Èske nou konnen yon pati nan ona se sou kont Fritz Jean li ye? Èske nou konnen BNC se sou kont Fritz Jean li ye? Èske nou konnen tou tout kote ki gen kòb yo se Fritz Jean k ap jere yo? Edikasyon nasyonal, byen antandi, youn nan pi gwo bwat ki gen anpil pwofesè, nou konnen se sou kont li ye? Men lòt bagay pou nou konnen, èske nou konnen Fritz Jean konnen l pa ka al nan eleksyon, li gen ti poulen l l ap prepare, ki se Smith Joseph, ki se aktyèl chèf kabinè l, tout piyaj sa yo k ap fèt o nivo resous peyi a la, se pou mete yon machin ekonomik dèyè misye pou l al nan eleksyon? Donk kounye a la, ann fè yon ti pale de Leslie Voltaire ke yo rele ti chinwa. Mwen menm avèk Biwon, nou se orijin lavalas, sa vle di nou sòti menm kote avèk Fritz Jean, e avèk Leslie Voltaire. Men maten an nou vle fè yon ti pale avè w. Premye bagay n ap di w, nèg yo ap goumen anpil pou yo pran Taba. E si yo pran Taba, yo p ap epanye prezidan Aristide. E si prezidan Aristide gon bagay ki rive l Taba, premye moun ki responsab se ou, paske w kanpe dèyè do le nul Rameau ki pa ka rezoud anyen. Men se pa sa ankò. Lavalas ke n te ladann nan, ki se yon pati de mas, ki te toujou ap defann pèp. Men, moun k ap kouri Solino, moun k ap kouri Lasalin, moun k ap kouri Dèlma, moun k ap kouri Tijo, moun k ap kouri Kafou, Kafou Fèy, tout moun sa yo se Lavalas wi yo te ye dan le tan. Jodi a ou pa panse ou kòz moun sa yo ap kouri, ap dòmi nan lari, nan sere avèk ti bebe yo? Men gon bann enfòmasyon k ap sikile sou ou tou wi, kòm yon zakè. Paske yo di, nan bon lojik, ou mete pitit ou, se li k ap ranmase tout kontra pou ou. Men ou malonèt anpil. Si w ta gen pitit ou kòm jèn gason ki te kapab itil peyi a demen, ou pa ta ka foure l nan bagay sa a pou sal imaj li, pou moun atake diyite l. Donk kounye a la, nou vin rann nou kont, depi se lajan, depi se enterè, peyi a pa ladan l, se nou menm ki konnen l. Kounye a, an se ki a trè avèk mesye yo rele Edgar Leblanc Fils. Edgar Leblanc se yon pèsonaj nou menm o nivo de Viv Ayiti ak Inifòs, nou te respekte misye pa rapò avèk bèl demach li te fè nan Nasyonzini, jan l te pale, defann enterè peyi a. Men jodi a, m te rekonèt pèsonaj sa a. M te rekonèt li, paske m tande pou kontra bòt li kenbe, li kenbe Lenil Rameau la. Maten an, Inifòs ansanm avèk Viv Ayiti. Si n ap gade sou vizaj mwen, se avèk bokou de tristès. Pandan teworis yo ap teworize nou, nou gen 9 vakabon anndan konsèy prezidansyèl la ki marye avèk yon grenn fanm tou, fanm avèk gason. M ap pran dosye imanitè la. Lè n ap gade konfigirasyon pèp ayisyen an, tèlman mizè wouji li, mesye prezidansyèl yo pa kite anyen nan kad sosyal pou pèp la. Chak direktè jeneral, tande sa, sa e trè enpòtan wi. Chak direktè jeneral ke nèg yo nome, depi se kabiran, depi se resèt sosyal yo, yo chak al jwenn sa k rele chak grenn manm konsèy prezidansyèl la. Si n t ap swiv byen, valè enstitisyon etatik ki nan men Fritz Jean, chak konseye prezidansyèl gon ansanm enstitisyon ki sou kont yo. Jodi a nan konsèy, nan bagay ki te fèt la, dènye konsèy dè minis ki te fèt la, kote ke nèg yo te fè sa ki rele konsèy dè ministeryèl, yo te bay chak enstitisyon etatik yon anvlòp lajan, eben lè w panse ke li pral ateri o nivo sosyal, pèp la pa jwenn anyen. An nou bay egzanp minis afè sosyal la. Minis afè sosyal sa, se yon nèg mwen te konnen, jèn gason Kafou ki te konn manje pate. Men lè misye te nan sendika bagay lekòl, lè t ap defann malere, m te panse se yon revandikasyon jis, okontrè, se lolo misye t ap lolo malere yo pou l te transfòme tèt li tankou yon vanpi. Depi lè towo sa moute kòm minis afè sosyal, misye bay tèt li kòm yon chat mawon, misye ap prije kòb afè sosyal la pou chak CP yo kapab jwenn pa yo. Jodi a, nou vin di avèk tout konsèy prezidansyèl la, nou menm o nivo Viv Ayiti avèk Inifòs, kòm Lèzetazini fè yon rezolisyon sòti, Li mete tout ket se òganizasyon Viv Ansanm avèk tout antite l yo kòm teworis. Men pa bliye, pèp ayisyen an, lè n ap konstate o nivo konsèy prezidansyèl la, gen 3 delenkan k ap solidarize yo avèk Leonil Rameau. Men, lè teworis yo ap teworize nou, pa gon chèf lapolis ki gen kapasite pou l kapab fè pè rès al nan kò gang yo. Men kisa nèg sa yo ye? Nèg sa yo transfòme tèt yo kòm dè teworis. An! Si yo wè Rameau pa kapab, jiska nos jours, ou konn ki repons Fritz Jean bay? Li di, kèlkeswa teworis yo koupe tèt popilasyon ayisyèn nan, kèlkeswa nou ta di Mibalè, kèlkeswa moun wi Kenskòf, pa bliye, nou gen kontra, sa k rele kontra bòt, kontra manje, li di l pap pèdi jan de kontra sa yo, tout popilasyon ayisyèn nan dwe mouri. Jodi a, mwen vin pale dirèkteman ansanm avèk le premye minis, ni avèk konsèy prezidansyèl la. Ou wè demen si Dye ve, nan konsèy dè minis sa k ap fèt demen si Dye ve a, si nou pa pran yon desizyon, nou mete misye sou tab la, e avèk yon gran lèt majiskil, lèt revokasyon misye, nou menm onivo de Viv Ayiti, avèk Inifòs, nan jou k ap vin la, e pa sèlman Rameau n ap mande pou ale. Paske nou vin jije nesesè, 9 konseye prezidansyèl yo, tout se yon ekip mechan. Nèg yo pa gen bagay sansiblite pou pèp. Nèg yo se tout pou pòch yo. Nèg yo se tout bagay. Pa bliye, 25 avril 2024, 25 avril 2025, fè nèg yo 1 an depi y ap piye yon peyi. 1 an depi nèg yo ransone tout enstitisyon piblik yo. Jodi a, nou vin di poul la pa ka plimen ankò. Si nou menm, nou pa ka pran lè gran desizyon pou n revoke Rameau, n ap di fò nèg yo ale. E m gen enfòmasyon sa wi, depi yè swa. Gon gwo reyinyon k fèt avan konsèy dè minis lan. Rameau rele sou plizyè konseye prezidansyèl. Li di, tonnè kraze m, m p ap pèdi kontra kawotchou yo. Tonnè kraze m, m p ap pèdi kontra manje a. Tonnè kraze m, m p ap pèdi kontra blennde a. Ke pèp ayisyen dwe mouri. Men kòm nou menm, nou sòti o nivo de popilasyon ayisyèn nan, m t ap swiv byen kote ke papa nasyonal la t ap pale ansanm avèk Leslie Voltaire ki sòti nan yon pati politik ki trè prestijye. Jodi a, n ap di, mesye yo, si n dakò pou popilasyon kontinye ap mouri, nan jou k pral vin la, Inifòs avèk Viv Ayiti ap pran baton pelerinaj yo pou lanse la mobilizasyon jeneral ke nèf la ka bon sa dwe ale. Mèsi bokou mezanmi de la près.